Mwen m pa ka nan kaka sa, paske m pa ka ayisyen. Pou kanpe w ap kritike ayisyen. Jodi a li, an bon, tankou m te konnen m t ap jwenn ak w la. E, saludando, mesye prezidan. E, kontan m vini la. E pa griyen dan non, m pa vini pou griyen dan isit non. Se yon esplikasyon m vin mande w. Ou konn Ayisyen se yon bèt ki fè konbyen tan yo nan kandida pou fou. Jodi a pou fou anwe papa sa we anwe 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 lèstomak w. M tande ou kanpe w di, oh ou pa gen anyen pou wè ak Ayisyen, Ayiti se yon peyi mannanne, yon peyi varye, e ou ki sesi ou ki sela. Men mwen yon sèl bagay m vle di w, fò w konnen byen, se Ayiti fè 25 an li t ap okipe w. Men kòman ou fin granmoun, men kòman ou ye. Gete men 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 li, men kounye a se kostim kawo sou bite, li te ka se se anba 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 manyòk, anba bannann ou t ap travay ak gwo bouchon tabak an djòlè w, ou te fin vye. Kounye a pou kanpe pou di mo sa. Mwen e kontan m vini pou ka di m kisa w ap di ak Ayisyen. Paske nou pa ka nan sans sa, paske nou pa ka pran Ayisyen pou n ap maltrete yo, n ap pale yo mal, lè fini n ap di n ap fè yon kichòy. Mwen m vini kontan pou ka di m sa w ap fè. Paske mwen tande, m tande moun pran presyon nan men moun, mwen malgre se prezidan, m ka fout rache don ak move mo ap griyen don ban m. M ka fout rache do ak move, move, move kout wòch. Mwen, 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 mwen. Sa ye la? Kisa w ye? Nou, nou Ayisyen nou pa janm pa sou moun. Nou te tande nèg la fout pale, poukwa menm eli pou prezidan ap fout pale nou mal. Di pi mannan epi ki sesi. Mwen m vin kote m bay presyon m wè si ya fon poze. Epi w ap vin di m kisa w wè m gen. Poukwa? Kote prezidan w wè? Men, men, men misye ou pa y ap grendey, ou pa y ap grendey. Ou vin wè men nèg la pa, m ap pale ak li, li pa tande sa m ap di a. Li pa tande sa m ap di a. Men se yon foto sa ye men w ap di konsa ke prezidan. Ki foto la ke sa m Piko vin fè m pase raj la wè malgre sa ayisyen pa yon moun andè. M ap fout pale ak nèg la. Ou vin menm konsi ane sezi ou ane sezi. Pa di m anyen ankò, mèsi. Si sa ane sezi ou ane sezi, m ap fout pale ak ou rete w ap chita griyen dan w. Ou si tèlman gen te fè jan kaka. Yo sot di m sa w ap di yon nèg. Ok, m pap di w anyen. Ou wè, m te ka rache w dan w wi. Men toutan w pa ban m repons m ap rache dan w. Men kote m ap mete wòch yo. Paske m konnen fò m vin jwenn ou la paske yo di m la se kay a manman w ye lè w vin manje bannann ak ezi. N a kwaze. Istwa.